bruits de l'enfance retrouvée à marcher dans la vie, en oubliant la fureur et le bruit de ces temps de folie. Tu m'as appris à aimer et à aimer la vie. Sa k ap fèt menm? Mwen m rele w depi avanyè m pa janm ka jwenn ou. Ou konn sa w pral fè mwen? Nou gwo pawòl pou n pale nan baz la. Ou pral m pa konn si w pral, w ap pral lakay ou anvan oubyen w ap tou al jwenn mwen? M pral lakay la anvan paske m gwo bagay. Enben, lè m sot lakay la, m ap pase nan baz, tande? Eben ok. Paske n gon kou n pral fè, tande? Tande? Eben ok. Enben ok, dakò. M pa konn, lè m sot, pandan m ap sot lakay la, m ap tou vini, tande? Eben ok. Dakò. Pale chè. Kèt, jodi a se yon dènye jou pou m pa nan chita nan baz, m ap ranplase yon nèg nan plas mwen lè m pa la ki pou pale tout bagay pou mwen. Sa ou fè? Yon bagay pou m di w. M rele Mikèl Jean. M rele Sonson. E bò isit la ou rete? Non, m pa ret bò isit. Ki kote ou rete? Pase m ap pase bò isit la, m pa ret pre bò isit. E wi, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Non, m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Ou ka ban m nimewo telefòn ou? Non, monchè, m pa ka ba w nimewo telefòn mwen. E, silvouplè, èske w ap retounen ankò oubyen w ap tou al lakay ou? M ap tou al lakay mwen dwat paske m pa ret bò isi a. M al lakay mwen dwat. Nan ki zòn ou rete? A, m pa ret pre bò isi a. Ou wè zòn sa m pase ladann men m rekonèt, m pa rekonèt zòn nan. M pa menm bezwen di w. Mèsi. Ou menm e la w rete? Non. Bò chemen w rete? Non, m pa ret la menm. Ay, sa w ap veye la? Sa w ap fè la? Anyen. E vre, ou p ap jwenn nou bò isi ankò, tande? Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan gyèt mesye, ti fi an manke fè m wont menm. Bondye fè m te gen pawòl, mwen al lakay mwen papa. Kèt. M pa konprann sa k pase non menn. Depi maten m bò lari a la, m pa wè nèg ap pase menn, m pa wè anyen, m pa konprann sa k ap oh. Yeah, Black Black Tip. Kolòn. Sa k gen menn? A nou poze. A ou konnen kolera deyò, kowona deyò menn, bagay se ou konnen sa w ap pran pou menn. M pa nan bagay kowona menm menn. A ou pa pran ladann. Tande m tande gen kowona. Ou pa pran ladann e. Bon kote si gon kowona e mwen m li ye. A ou wè Ti Kobi fè remèd pou ou, pou w pa pran ladann. Ti Kobi? Non misye te di l ap ban m yon ti remèd men ou konnen fò n bay lajan. Misye poko fè sa. Misye ah misye pou lajan travay pou nou. Ah monchè menn. Anben misye genlè pa nan baz. Misye genlè ap retire kò l nan baz la wi. E m pa ta renmen misye sot nan baz la non menn. Non si misye sot nan baz la n pèdi yon bon bagay wi menn. Avanzè gad sa k fèt menn. Si me y ap fè bagay sou nou misye gentan wè sa menn. Non misye itil nou wi menn. Ah misye bon wi menn. Ah misye se yon grenn nèg wè kote n ap viv menn. Si n pa wè misye e kòmsi nou p ap ka viv. Ou pa wè ti mesta menn. M pa wè misye non menn. M te kwaze misye devan kay madan Rosemon an avantyè la. M te pale a misye men depi la m pa wè misye ankò non. Misye genlè ap fè afè pa l menn. Genlè sa menn. Ah tèt chaje. Yeah. Black Doub, sa k ap fèt? M bezwen tout nèg yo nan baz, sanble tout nèg yo vin avè yo pou mwen. M bezwen pale avè yo. Dakò. Kèt mesye, patwon an, patwon an sot rele m la menn, li fin pale avè m la, fò n ale pou. Kèt, sa misye di w menn? A ou konnen, l ap tann nou nan baz, fò n ale pou n rasanble nèg yo. Fò n ale wi. An bon ou konnen menn. Gen ti kòb menn, misye la se baz la. A, fò n ale menn pou n ka konn kouman n ap jere sa. N ap lage wi. Anben mwen m prale. E m pral kote yon zanmi anba wi, n ap gentan kontre. Ok menn. Mesye, e pa dat m kanpe la mesye, oh, m poko ka jwenn yon moun non mesye. Kèt, gad yon tenten mesye. Depi maten ou kanpe la ou poko ka jwenn nèg. Oh, ap gen, oh, gad yon tenten mesye. Oh, sa k pase menm? Tankou menm ou pa ret lakay la menm. Ah monchè, ah ki bò lakay sa m pral rete a? Sè m nan manke sot fout mwen yon bra la wi papa. E vre? Li soti twòp. Yo fò ret lakay la wi menn. Ah monchè, oh, sa w di la menn, e se pou lakay la. M lakay la men e pa ka toutan m lakay la. Ok, e si m fè yon bagay konsa, e si yon moun ta vin dèyè m lakay la, se ti pati a k ap sove. Non, imajine w depi maten nou leve. Nou leve depi maten, Pandan nou fin leve ou menm, ou poko menm pran anyen menm. Ah, monchè, ok, ann kite sa, ann kite sa, ann pale de sa menm. M tande se, kounye a se tyèp w ap bay nan lari a. Avè gon ti, avè menm, gon ti dam ki fè m yon bagay, gon ti dam ki manke bat mwen anba la. Eh, kouman w konnen manzè manke bat mwen an? Avè m t ap pale, m t ap pale, gon ti dam m t ap pale. Ak. M chita. Lè m gade, m wè yon ti dam ap sot anba. Men m te fèt sot kontre avèk premye a. M poste m konsa, m ap tann. Lè m gade m wè yon ti dam ap sot anba. M te gen yon flè nan men m, m di, gèt flè sa a, m ap tou kite l, m pa ka pa bon sou manzè. Pandan manzè pese, m kòmanse bay pawòl, m bay pawòl, m bay pawòl. Kounye a la, m rale flè a, m ba li. Pandan manzè ap fè yon stil, bay, li pa vle pran flè a. E gade m gade m wè lòt la parèt. Kounye a la, li jwenn flè m nan men m. Ah, patizan. Lè sa a m cho, li frape do m. Sa w fè, sa w fè? Ah monchè, pandan l fin frape do m nan, san reflechi, m tou di, m tou, m di konsa, pawòl pa pou, ay a lòt la, m di pawòl pa pou. M di men sa yon moun pot ban m pou vann. Yo, e si w kwaze a moun sa ankò, lè sa kisa w ap fè? E pa di m pral di w kounya la. Lè m fin di sa, kounya la, manzè ap fè diskisyon bay, m wonfle flè a nan figi lòt la, epi m di ann ale, m dwe vann li vin vann mwen flè a. Bon, tann mwen, tann mwen, tann mwen, m pral ba w youn. Avan yè, pandan m rete konsa kounya la, m ap pale bagay sa yo, men w konnen, m te rankontre avèk yon premye ti dam bagay sa yo. Li te ka reponn mwen, nou renmen bagay sa yo, men kounya pandan m ap pale a yon lòt konsa, pandan m ap pale a yon lòt konsa, kounya lòt la menm, byen gade, yon sexy patnè, bèl fòm, oh djad, wè m p ap ba w manti menn, meyè kle moun menn, meyè moun m wè sou chemen m patnè. Pandan m ap pale avè l konsa, e rete m rete, m nèk santi yon moun ban m yon bourad, pow! Patnè, patnè m, m p ap ba w manti, yon sèl manzè pouse m nan lè m gade yon sèl m gade m wè se manzè menn. Tout trip mwen bouyi, sa w konnen m di. Kounye a lòt ti dam nan, se yon ti dam ki te trè cool. M di cheri ou mèt ale, ou mèt ale. Apre sa m di oh, cheri sa w fè kouzin mwen an la? E oh, sa di la fò w gen may monchè. M di konsa, m di konsa, e pale m ap pale a kouzin mwen an menn. Kounye a la pou m ka jwenn fason pou m, e pale m ap pale avè l pou nou, pou m prezante w li menn, pou m prezante mennaj mwen menn, paske m deside ou konn fè bon bagay m ap fè cheri. M di bon sa w fè kouzin mwen an la menn? Epi konsa, lè mwen kontan lòt ti dam nan, m di monchè, m pa ba w manti, se sè m lòt la te ye wi menn. E jalou, jalou konsa wi. M gentan gen a tou lè de a. Bon, ou menm ou bon. M kontre a lòt la anba, sa m te voye flè a nan figi l la. Pandan manzè ap vini, manzè bap manzè. E pandan m ap on jan pale, m di a cheri se yon move zespri, m pran kalòt. Pandan m fin pran kalòt, papa. Ah, mwen tout bagay sa yo pa rive m bòs la. M ap panse, tout jan m fè pou m bon sou manzè, m pa ka bon sou manzè. M di lanmèd manzè. Patnè, m p ap ba w manti menn. M pa di w m lage manzè lage dèyè m lage oh sa k genyen? Sa k genyen menn? Ah mwen m pè wi patnè. Nèg pa wè menm papa. Mwen e lontan m te fè. Sa k genyen menn? Ou pa nan baz ditou menn. Mwen menm bon nouvèl m bezwen ban nou. Ki nouvèl li ye la? M ka kite baz mwen. Oh, w ap kite baz la? Poukisa la? Oh, a men, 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 a monchè men, nou pa, Pandan se tan, misye. Lè fini ou pale twò piti tou, ou genlè gon pwoblèm menn. Pale fò e gason e monchè. Non, bon, men si m di nou m ka kite baz mesye, fò m kite baz mesye. Pandan se tan men patwon an fèt sot rele m la. Misye sot rele m, Black Dude sot rele m. Black Dude sot rele m, li di m konsa, jodi a gon gran reyinyon. Gran reyinyon? Wi, jodi a la tout bagay nèt pral posib, e sa k fè mwen menm jodi a fò m ale wi. M ta renmen konn ki reyinyon sa ye, men mesye ann ale. Enben mwen menm m pa ka fè baz la. Sè m nan pa renmen sa, mwen konnen sè m nan levanjil li ye frè. Pa fè baz la, li pa renmen pou mwen. Medam, sa k pase avantyè la menm? M sezi wi pitit. Ou sezi? Apa n manke kraze baz sou mwen avantyè. Byen paske w frekan. Paske w frekan k fè n t ap fè sa wi. Bon m di w pawòl. E talè non, te m kite sa m ap sa m ap di a. Sa w gen nan pye? E timoun! E vre? Pye m manke kase wi. Ki kote w te tonbe? M tonbe sou pye a mwen. Ki kote w t ale? Ou manke mouri la wi. A nou genlè pa t ap pran w non. Ou genlè manke mouri la? A ou konnen manke m manke mouri men m pa mouri. Ou manke mouri sa pa t ap fè anyen. A nou t ap pèdi. A nou ta pral fè yon fèt nan antèman. Fèt nou ta pral fè. Wi, e fèt nou ta pral fè. A men E pou di nou t ap An pale de sa, apa n pa wè. Apa n pa wè demwazèl la. Pa demwazèl. Ok. Manman baz la, apa n pa wè l. Gabriela. Gamalia monchè. Talè la pou l fè w vini monchè. Sa w gen la, ou prese twòp monchè. Oh, e pa prese. Kijan fè yo menm yo pa janm chita nan baz? E toujou, e yo toujou gon yon reta ki fè yo pa janm vin nan baz. Sa w ap di la menm? Ah, sa se pa kòman sa m ap di la. Bon, èske yo pa reyalite a? E yo k pa gen anyen pou fè, yo ka gen aktivite. Kòman mwen menm ki pa gen anyen pou m fè a? Kòmsi Non, yo rive nan vi prive w menm. Kòmsi se sa pou yo ta, e li pou yo ta. Wè mwen ou menm m pa pale ankò. Kèt mesye, depi maten m rele nèg yo m pa jwenn mwen yo. M ap rele w aprè. Mesye, nou m ap tann nou, mesye. Depi talè m rele nou, m ap tann nou, m pa ka wè nou. Kote nou ye? Men dakò. Oh, patwon. Ak gen patwon. Gen patwon, patwon. Bon, mesye, depi talè m rele nou, nou pa vin, sa n ap fè? A, ou konnen nou te, lè w te rele nou an, nou te si lwen. Nou pa t ap ka gentan rive. E lè nou rive a, e lè a nou gen. Non sèlman nou, ou rele nou lontan, nou fè tan. Epi tou, nou te grangou, m ta pa met yon ti zaboka nan vant mwen la. Kouman w pa janm pa gen, pa manje zaboka, menm si pa dat zaboka? Ah, ou menm tèt chaje. Ah, tèt pa chaje non. Men nèg sou nou, mesye. Mesye, nou pran. Oh, Tiken. Ah, nou poze, ou konnen. Mesye, mwen depi m rive nan baz la, mesye, mwen tou dandi. Tou dandi, wi, dandi. Gen dandi, gen mesye. Ou pa ka wè nèg jodi a, Ah, mwen depi m rive nan baz la, mesye. Ou konnen m toujou poze ba. Ah, sa m genyen, mesye. Oh, patwon, sa w wè a, e li k genyen, wi, patwon. An palan de sa, mesye. E pa lè misye vin la, misye pa chita l menm. Paske ou te di nou konsa pou nou moutre w karaktè nou. Nou moutre w karaktè nou. Ah, nèg yo gen karaktè. Mwen depi sou jan m vini, frè m, karaktè a parèt. Afè griyen dan, li pa ladan. E misye toujou ap griyen dan. Ok, poukisa w rele nou vin la menm menm? Monchè, mesye, jodi a m rele nou. Wi. M te pale avè nou. M pa tande kote m ye a, pale pi fò. Patwon, pale avè nou pou nou konprann. Pale avè nou pi fò, patwon, pou nou ka plis konprann. Sa fè 2 jou m rele w pou m te deside pale avè nou, pou m di nou sa ki nan panse m. Enben patwon, sa k nan panse w la patwon? Ou mèt di l monchè, se ka pale pi fò pou n ka pou n pale pi fò pou n ka konprann. Paske ou pale twò ba, depi w wè se nan baz la se patwon w ye, ou sipoze moute volim. A medam konsa, yo di nou di mwen kòmsi sa m di an pa reyalite. Ah monchè. Di sa monchè. Oh, sa k regle menm? Sa k gen la? Anfòm. Kòman n ap pull up nan baz la? Ah, ou konnen nou pa twò, e sa k fè nou te manke bagay, apre sa n ap byen pase wi. Sa n regle menm medam? Ah, nou la, sòbòt pou nou. Nou te byen nan biwo la. Genlè sòbòt pou nou an, e avè l n ap regle. E prezans genlè m pot pou nou, paske pa gen bwason nan lari a. Ah, sèl prezans ou pot pou nou? Wi. Ebyen, Talè, talè, li bon, li bon, li pi fò pou n ka tande sa w di nan. Li bon, li bon. Ou menm ti tèk tèk sa a. M ap pouse w bay nan. Ou konnen, ou konnen. E pa tèk tèk m tèk tèk. Konsa m ap triye. Men kot manman an menm? M wè l poko vini. N ap tann li, mwen m pa wè l. N ap espere l toujou, men li pa ka pa nan baz. Ou konnen li pa ka pa pase kote nou. E, anvan nou desann, ou potko janm fin di nou sa k te rive w nan pye sa non. Depi m di w malad, m malad ladan l. Sa w bezwen konnen? Men ou ka idantifye m di sa k te pase w ki fè w. Oh, mesye, nou pa di m anyen non, mesye. Ah, ou konnen bagay menm. E patwon k pou pale avè nou ye. Ebyen pale fò non patwon, pale fò non. Mesye, apre jodi a, afè chita nan baz la ansanm avè nou, nou p ap wè m. E misye n ap wè. Paske m gen lòt aktivite pou m regle, m pa gen tan pou m pèdi. Tout sa m genyen, n ap bay misye repons ban mwen. Gen yon nèg tou, k al foure bouch nan afè moun yo, yo vide w atè, mwen m prè pou m revanje pou ou, men a bon kondisyon. Mwen menm ou konnen, moun pa moute sou mwen kenpòt jan. A yo konn kiyès ki rele mwen menm nan, yon banm dlo, yon banm dife patwon. Kisa w ye? Wè gen yon ti dam ki vann mwen yon enteresan avan yè menn. M t ap rache figi manzè e menm m sonje Bondye menn, m fè pa manzè. M ap panse pou li. Ou pa aksyonè menn, lè w ap fè yon aksyon ou pa sipoze sonje Bondye non menn. Ah manzè se yon ti dam pandan m ap pale w la. Non, Bondye ladan l tou wi. Men gen de aksyon, gen de aksyon moun fè w. Kisa misye ye? Mande misye kisa l ye. Nèg ki te prezante nan baz la. Oh, pitit nou te prezante avantyè a. Oh, gen lontan m pa wè. Yo, ki kote w ye menm? Men misye te vin nan baz la, m pa t la non. Non, misye pa t la. Ah, bon. Poze w la. W ap pa fè pòte yo a piti. Lè misye te vini an, m t ap di misye poze, misye t ap monte monte al chita atè. Ah, misye potko konn prensip baz la. Ou mèt pale. Yo, ou wè jan nou fonksyone a frè, e konsa n ye. E, ou wè, e, si w pa atake tifi a menn li moute sou ou mal menn, n ap dezapwouve l mal menn. Si w konnen w annafa tifi a fè w pa bezwen pale de li nan baz. Mwen m wè jan m ye a, m pa janm kòmsi takine moun. M wè jan moun lonje dwèt nan figi m, gade m ap pete tout dan k nan bouch. Paske, mesye nou konn ki nèg ki mwen menm nan. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kisa l te fè w menm? Ah, mwen se ban m pwoblèm menn. Enben ok, ok, ok. Non e sa m pa ka tande, kiyès ki ou menm nan? A tout fanm m ap pale menn, manzè kòmsi sòti pou l kraze fwaye m. M pa di nou mesye, e Bondye ki kenbe m a Bondye e ki fè ki fè m pa bare manzè e. Ah, Ebyen medam, sa n fè de nouvo nan baz la? Ah, ou konnen, anyen non. Nou poko regle anyen serye bagay sa yo, nou poko wè patwon nan menm bagay. bagay sa yo. M chita m ap tann li toujou. Ah, l ap fini monchè, l ap fini. Ou konnen l pa ka. E lè patwòn nan vini, m pral konn sa k ap tonbe. N ap pran tout bagay pou nou kanmenm. Fò l vini, l pa ka lage baz la.